Bonjou tout moun, non mwen se Mirline Fouron, men nou konnen m nan kominote ayisyèn nan kòm Lynn, nitrisyonis pa nou an. M ap swete nou la byenveni nan Little Haiti Book Festival Online. Emisyon sa a se yon prezantasyon Sosyete Koukouy Poto Mitan Kilti Lakay ak Miami Book Fair ki mete sou pye yon pwogram ki rele Read Caribbean. Little Haiti Book Festival Online pral resevwa ekriven ayisyen, gwo save nan diferan domèn, ansanm ak yon tralye atis k ap bay lang kreyòl lan tout onè ak merit li genyen. Depi fondasyon li an 1985, Sosyete Koukouy nan Miami pran angajman pou prezève kilti ayisyèn nan Ozetazini grasa edikasyon, atizay, ak prezantasyon kiltirèl. Misyon li se prezève e simaye kilti ayisyèn nan e se sa k fè li òganize evènman kiltirèl an kreyòl e pou moun ki pale kreyòl e pou moun ki pa pale kreyòl. Nan kad misyon sa a, Sosyete Koukouy mete sou pye e prezante pwogram kiltirèl ki edike moun sou pèp ayisyen an, lang li pale, rityèl ak tradisyon li e rasin li genyen rive jis ann Afrik. Li òganize tou pwogram ki pou ankouraje kamaradri ant pèp ayisyèn nan ak moun lòt ras, lòt kilti ak lòt eritaj. Li ankouraje respè pou atizana ak atis ki soti Ayiti, Lafrik ak Karayib la. Paske li montre kijan atis sa yo pote mòso pa yo nan kad kilti nasyonal ak kilti entènasyonal la. Pou plis enfòmasyon sou Sosyete Koukouy ak Little Haiti Book Festival Online, vizite sosyetekoukoui.org. Ankò yon fwa, non mwen se Lynn, nitrisyonis kominote ayisyèn nan, mwen se yon dayetetisyèn ki gen diplòm metriz ak lisans nan nitrisyon ak dietetic, kounye an mwen ap travay pou mwen pran yon doktora paske pasyon mwen se edike kominote nou an konsa pou nou ka gen yon kominote ki an sante. Mwen remèsye Sosyete Koukouy ak Miami Book Fair ki òganize emisyon sa a, Little Haiti Book Festival Online, kote nou pral akeyi 2 espè sou lasante, nou gen Doktè Angelo Gousse ak Doktè Jean Baptiste Charlot. Sijè jodi an se enpak kovid 19 osinon kowonaviris lan genyen sou sante kominote nou an. Men avan nou kòmanse ann akeyi yon envite espesyal. Non li se Belo. Jean Belo Murat ki gen kòm non atis Belo se yon konpozitè ak gitaris ayisyen. Premye albòm li an, Lakou Trankil, se yon trezò pou Ayisyen yo poutèt jan li esplike ak reflete pwoblèm nasyon an ap konfwonte yo. Yon anbasadè tout bon mizik ayisyen ki gen yon lanmou pwofon pou peyi li. Belo popilè nan Lewop ak Lafrik kote li resevwa pri Discovery RFI Prime nan mwa avril 2006 la. Apwòch mizikal li an resevwa enfliyans diferan estil ak tradisyon mizikal karibeyèn, sitou reggae ak dyaz. Aprè Lakou Trankil, Belo te soti yon albòm referans. Avèk yon enfliyans pwofon reggae ak kèk touch mizik popilè ak dyaz, albòm nan ap pale de gwo pwoblèm sosyal yo nan epòk nou an, tankou vyolans, epidemi VIH, sida a, ak timoun ki pa gen kay yo. Mwen konnen n ap renmen videyo sa. Bonswa tout moun, non pa m se Belo, mwen se yon mizisyen ayisyen. Jodi a mwen trè kontan patisipe nan Book Fair sa a pou m pataje avè nou kilti mwen, mizik mwen, istwa mwen, e ti moso nan peyi m, men sitou espwa mwen, paske mwen kwè ke moman difisil ke n ap viv kounye a, se pa yon bagay k ap rete endefiniman, e ke aprè tout bagay sa yo pral gen lavi, e ki pral reprann nòmalman, petèt ke nou pral gen pou nou adapte nou pa, men lesansyèl se ke depi nou la, gen lavi, e depi gen lavi, gen espwa. Donk, m ap jwe yon mizik ki rele Kote moun yo pou nou, spesyalman pou nou, jodi a. Mizik sa ap chèche moun ke m konnen, moun ke nou te grandi avè yo, moun nou t al lekòl avè yo, moun ke nou te konn jwe avè yo, moun ke petèt nou te konn li yon liv ansanm avè yo. M ap envite w chante ansanm avè m, menm si kreyòl se pa lang pa w. Mwen espere nou te renmen bèl pèfòmans sa a, n ap remèsye Belo pou talan li. Kounye an nou pral rantre nan sijè jodi an ki se enpak kovid 19 sou sante kominote nou an. M ap raple nou ke nou gen 2 envite jodi an, Doktè Angelo Gousse ki se chirijyen iwològ ak Doktè Jean Baptiste Charlot ki se yon doktè fanm, yo pral diskite enpak kovid 19 sou kominote ayisyèn nan. Doktè Angelo Gousse se yon chirijyen iwoloji ki gen sètifika espesyalis. Li se yon ansyen pwofesè iwoloji nan University of Miami Miller School of Medicine, epi li te gen pòs prezidan sèvis iwoloji an nan University of Miami Hospital and Clinics, kote pandan 10 lane, li te direktè pwogram rezidans nan iwoloji an tou ak direktè bous pou rechèch pou iwoloji fanm, iwodinamik, ak chiriji rekonstriktif. Aprè li fin gradye premye nan pwomosyon li nan City University of New York, Doktè Gousse te resevwa diplòm medsin li avèk pi gran distenksyon nan men Yale University School of Medicine. Li te fè rezidans li nan Baylor College of Medicine nan Houston, epi li te fè rechèch gras a yon bous aprè doktora nan iwodinamik, iwoloji fanm ak rekonstriksyon planche pèlvyèn nan University of California, Los Angeles. An nou tande kisa Doktè Gous gen pou di nou sou Covid 19 la. Non m se Doktè Angelo Gous, mwen se ou urològ, medsen pratikan lan Sid Florid la. Avan ke mwen te urològ, mwen te fè ou spesyalizasyon ou dè etid an mikrobiyoloji e dè rechèch syantifik lan mikrobiyoloji sou mikwòb e dè viris e otre antite biyolojik. Mwen jwenn yon opòtinite pou nou pale jodi a de kowonaviris ki tout moun konnen se yon pandemik ki ap fè ravaj atravè lemond antye e sitou akoz de mòtalite ke li kreye kay anpil, anpil moun. Anpil moun gen dwa pa konn egzakteman kisa yon viris ye. Yon viris ebyen se yon antite biyolojik ke l ye ki anpil fwa kapab kreye dè enfeksyon non sèlman kay animal, men gen viris tou ki afekte menm plant. Gen viris ki afekte yon seri de bèt, men yo pa afekte nou menm lèzòm ke yo kategorize kòm Homo sapiens. Ebyen, viris kowonaviris la, gen yon viris ki te trè sanblab a sa yo rele kovid 19 la, ki t ap evolye pandan lontan kay yon seri de lòt bèt, enkli chòvsouri, ki evantyèlman aparaman vin rantre lan popilasyon imèn nan, ke nou vin pwouve ke ou èt imen kapab kontamine ou lòt èt imen avèk viris sa a ke yo rele kowonaviris kovid 19 la. Ebyen, viris sa li menm, viris sa a ke yo rele kovid 19, li genyen ou materyèl jenetik lakay li ke yo rele RNA, an kreyòl yo rele asid nikleyik ki egziste, ki kapab, a baz de ribozòm, kapab rantre dan le kò imen, e viris la li menm, sa yo rele viriyon an, li antoure pa ou kapsil, e kapsil la li menm ki pwoteje materyèl jenetik la, ki RNA a. Donk, li kouvri li menm pa yon seri de lipid. Lipid la vle di, an kreyòl, ou kapab di yon sòt de grès ki kouvri pwoteyin nan. Donk, se estrikti viris la sa. Anpil fwa, kovid viris la li menm renmen rantre, pòt dantre dan le kò imen, pa mwayen nazofarendyal, bouch, nen, zye ke ou manyen. Donk viris la se mwayen de penetrasyon l e anpil fwa l sòti lan men w pou de bouch, de men a nen, de men a zye ki mwayen pi kouran ke viris la kapab rantre lan vwa respiratwa nou. E anpil fwa, li afekte sa yo rele poumon an, e poumon an li menm li jwe yon wòl vital pou le kò imen kapab respire. E se poutèt sa anpil moun ki malad oubyen evantyèlman mouri, mouri akoz ke yo pa ka respire, vwa respiratwa yo vin reyèlman afekte. Ebyen, kòm anpil nou deja konnen ke kowonaviris kovid 19 la, lè w fin enfekte pa li menm, pa mwayen sa yo ke m fin dekri a, se pa tout moun ki fini pa mouri. Apeprè 30 pousan de moun, viris la gen dwa rantre nan sistèm ou, ou pa gen okenn sentòm, ou pa janm malad, ou pa p konnen jan ke ou gen anyen, anyen absoliman. Gon lòt 55 pousan de moun, yo menm, yo gen dwa gen ti sentòm raz ki varye, tankou se yon ti grip yo genyen, yon ti malèz, kèk gen dwa menm gon ti lafyèv, kèk gen dwa gon ti kò kraze, gen defwa yo gen dwa gon ti rim, gen ladan yo gen dwa gon ti tous, e gen ladan yo ki santi ke yo pa respire nòmalman jan ke yo te konn respire. Ebyen, gen moun ki gen kò kraze, raman gen moun ki gen dyare, gen lòt moun menm ki di yo santi ke yo pa ka gen menm gou a lan bouch yo, oubyen yo pa santi jan ke yo te konn santi a, li afekte tout sa yo kapab rantre lan sendwòm de sentòm ke moun ki afekte pa kowonaviris. Ebyen, rete 15 pousan de moun. Lan 15 pousan de moun sa yo ki malad a un pwen ke yo ale lopital. Lan 15 pousan sa a, apwoksimasyon de 10 pousan de moun sa yo, yo rantre nan sa yo rele oksijèn ke yo bay pa nasal cannula lan nen, men yo pa rantre lan vantilatè, yo pa nesesèman rantre nan sa yo rele swen entansif, men yo oblije pou yo obsève yo mye, yo oblije rantre lopital. Donk kounye a la, rete apeprè, kapab di 5 pousan de moun ki reyèlman kritik ke yo oblije rantre avè yo lan yon zòn nan lopital la, si lopital la gen fasilite sa a, ke yo rele swen entansif, ke yo rele Intensive Care Unit. Moun sa yo menm, yo oblije entubate yo pou yo kapab vantile poumon yo, pou yo kapab sove yo. E lan 5 pousan sa a, yo di apeprè mwatye ladan yo ap fini pa mouri. Donk, ou kapab di mòtalite a varye ant 2,5 pousan yo estime. Men syantis yo kounye an wè ke gon grav erè ki fèt, paske to de mòtalite de kowonaviris la bokou pli fèb ke 2,5 pousan. An efè, anpil syantis kwè ke to de mòtalite a pi ba ke 1 pousan, e gen de syantis menm ki ji menm panse ke to de mòtalite a arive a 0,25 pousan, oubyen petèt menm pli fèb ke sa, paske kantite moun ki afekte, ki enfekte pa viris sa a, yo poko rekonèt ki kantite ke li ye. Sètadi ke gen moun ki panse ke li 20 fwa sa yo estime a, e gen dè etid ki panse ke li 50 fwa kantite moun, 50 fwa ke yo estime sa ke li ye. Donk, kounye a la, lè ke ou lan yon sitiyasyon konsa, ke to de mòtalite a, ou kapab di ba, men moun ap mouri kanmenm. Malerezman, jiska prezan, nou poko gen yon medikaman ki ekstrèmeman efikas pou kontrebalanse efè viris la, pwopagasyon viris la dan le kò imen. Nou genyen Remdesivir ki ba nou ti amelyorasyon, lo pwolongasyon, li diminye kantite tan moun fè lopital lè yo malad grav, men jiska prezan yo poko pwouve se yon bagay ki geri dan tou lè ka. Y ap travay sou vaksen, se vre, men jiska prezan nou poko gen yon vaksen. Èske evantyèlman n ap gen yon vaksen? M panse ke an tout pwobabilite wi, n ap fini pa gen yon vaksen pou kowonaviris, paske lasyans te evolye pandan dèzane e yo genyen metodoloji pou yo fè vaksen, e m panse ke evantyèlman n ap gen yon vaksen. Men fò nou pa twò prese pou nou fè vaksen an, paske fò nou kreye yon vaksen pou n panse byen lè n ap fè l, non sèlman li ekstrèmeman efikas, men li gen sirte tou, li pa gen anpil efè segondè. Paske nou pa ka kreye yon vaksen ki menm si l ta efikas, gen efè segondè, e nou pa ka kreye yon vaksen tou ki ekstrèmeman difisil a fè, lè sa a pa gen anpil moun ki kapab pran vaksen an. Donk nou oblije fè vaksen an pou vaksen an se yon vaksen ke la majorite de planèt la kapab pran vaksen an, la majorite de peyi, peyi ki gen lajan, peyi ki pa gen lajan, kapab fè vaksen an, kapab aksepte vaksen an. Kounye an la a, nou tout konnen ke jiskaske n gen vaksen, jiskaske n gen medikaman, se pwoteje pou nou pwoteje kò nou, pou nou fè sa yo rele Ozetazini distans sosyal, social distancing. Sa pa vle di ke w fè lènmi a moun, sa pa vle di ke w pran vag sou moun, se pa sa ke l vle di. Li vle di fizikman, ou pa rete pre twòp moun, twòp moun pa akimile ansanm, youn avèk lòt, lan match foutbòl, lan legliz, lan spektak, lan bal, tout bagay sa yo, pa gen anpil moun, plis ke 10 moun, nan yon ti sal ki reyini. Donk, moun, pou yo pwoteje kò yo, yo mete sa yo rele mask la. Mask la, an kreyòl, anpil moun rele l kach nen. Kach nen an, ou mete l, gen diferan tip. Gon tip ki bokou pli pèfòman ke ou gen dwa mete, ke yo rele N95, ke medsen yo, moun k ap bay swen sante, sitou lè gen risk la wo, yo kapab mete mas sa. Mas sa li menm, li la sitou pou anpeche w pou pa pran sekresyon pou transmèt li ba yon lòt moun, paske viris la, lè ke ou fin, li fin enfekte w, pandan yon sètèn peryòd, ou kapab bay moun nan, ou kapab bay moun nan viris la. Men apre sa, lè w fin enfekte, si ke w pa vin malad, ou vin devlope yon iminite kont viris la, paske kò w li menm gen de selil globil blanch ke yo rele lenfosit, T lymphocyte, B lymphocyte, ki vin B lymphocyte la, li vin sekrete de antikò, an anglè ke yo rele antibody yo, se yo menm ki vin netralize efè viris la. E sekresyon sa a, yo jwenn li nan plizyè kote, enkli nan spèm, eksetera, lakay gason. Men, social distancing sa a pa vle di nesesèman ke swa madanm ou, swa mari w pa ka gen de relasyon entim, si ke nou tout nou menm nou pratike social distancing nan vizavi lòt moun. Donk, e tou, antikò la li menm, se li menm ki jwe yon wòl ekstrèmeman enpòtan pou netralize viris la, e se apati de antikò la ke lasyans ap vin detèmine ki pousantaj moun ki pwoteje kont viris kowonaviris la. Donk, antikò la, antibody testing, pral jwe yon wòl enpòtan pou yo detèmine ki moun petèt ki pare, ki pi kapab rantre lan kominote a pou travay, pou ede kominote a, pou yo, sa vle di lè y ap reouvè peyi a, lè y ap reouvè kominote a, moun ki gen antikò yo, se yo menm k ap lè pli pwoteje, paske yo te deja ekspoze a viris la, yo pwouve pa sewoloji, sètadi ke pa tès san yo, ke yo rekipere, e moun sa yo yo menm, yo seroconvert ke yo rele sa, yo coronavirus pozitif antikò, sa pa vle di ke yo kapab kreye, kapab di, li kapab enfekte moun nesesèman, sitou ke lè yo fin teste yo, pou yo wè si ke yo gen viris aktif k ap sòti lan sekresyon yo pa jwenn yo, men y ap jwenn antikò. M ap repete ankò, difèt ke yon moun pa gen viris aktif ke yo detekte lan tès kowonaviris la, pou li ap chache materyèl jenetik, m kapab di viris la, yo pa jwenn li, men yo gen dwa jwenn tras ke l te pase l, te pase l ankò, se antikò yo ke yo teste k ap kapab pwouve sa. Ankò, jiskaprezan, m panse ke kominote ayisyèn nan ap fè yon bon travay lan jan ke l ap eseye pwoteje kò li. M panse ke kominote nwa la, li menm, lon sans, malerezman, li pi afekte pa maladi a pou dè rezon sosyo-ekonomik. Youn ladan yo, se paske anpil nwa yo, yo gen komòbidite de dyabèt, de sik, yo pa byen manje, yo gen anpil lòt pwoblèm sosyo-ekonomik ki fè ke yo predispoze a bann maladi sa akoz de dyèt, mank dezèsis, paske yo pa gen tout kapasite ke yon seri de lòt kouch sosyo-ekonomik genyen malerezman. Lèfini tou, anpil lan nwa yo, se yo menm ki ekspoze lan lari a, kòm moun k ap bay swen de sante, kòm moun k ap kondui bis, kòm moun k ap travay lan grocery store, lan sipèmakèt, k ap pote, k ap sesi, k ap sela, ki cab driver, k ap transpòte moun. Donk, moun sa yo, anpil ladan yo se nwa ke yo ye. Donk, li pa siprenan ke anpil lan nwa afekte pa maladi kowonaviris la e malerezman, anpil ladan yo fini pa pèdi lavi yo. Donk, fò nou kontinye pran tout mezi ki nesesè yo, paske yo efikas pou yo pre, pou yo diminye non sèlman to de kontaminasyon, de pwopagasyon de maladi sa a, donk ki evantyèlman ba l transmèt a diminye to de mòtalite, sitou kay pasyan ki pli vilnerab yo, sètadi ke pasyan ki aje yo, pasyan ki fè sik yo, pasyan ki gen tansyon, ki gen pwoblèm ren, ki gen de konpwomi iminitè, sistèm iminitè yo pa kòrèk. Donk moun sa yo, se nou menm ki an meyè sante, ki pli jèn, ki pou pwoteje, m kapab di, les plus vulnérables, pou yo pa fini pa pèdi lavi yo avèk maladi sa a. Donk se enfòmasyon sa a ke n te pote pou ou jodi a. M ap swete nou tout, m kapab di anpil sipò, anpil kouraj, e nou tout swete n ap fini pa venk maladi sa a e n ap kapab evantyèlman retounen lan anpil nan aktivite nou yo avèk de prekosyon ke n ap pran pou sa pa rive ankò. Se te sèvitè nou, Doktè Angelo Gousse ki avèk nou jodi a. Mèsi Doktè Gousse pou tout enfòmasyon ou ban nou sou kesyon kovid 19 sa a. Pou nou jwenn plis enfòmasyon sou Doktè Gousse, pa bliye vizite www.sosietekoukouy.org. Sit entènèt Sosyete Koukouy la gen orè konplè tout epizòd Little Haiti Book Festival Online ansanm ak lye osinon link pou nou vizyone emisyon sa a ankò. N ap raple nou sijè jodi an se enpak kovid 19 sou sante kominote nou an. Nou sot tande doktè Angelo Gousse, kounye an doktè Jean Baptiste Charlot pral pote mòso pa li. Doktè Jean Baptiste Charlot se yon doktè fanm ki pran retrèt li nan Cutler Bay, Florida. Li se otè Comprendre le monde à travers la biologie ki fè yon konparezon enteresan ant selil yon moun ak tout sa nou fè kòm moun endividyèl oswa kòm gwoup. Òganizasyon selil vivan yo, dapre sa li deklare, ta kapab sèvi kòm plan pou tout enstitisyon sosyo-politik nou yo. Non mwen se Luc Chorlot. De ma mère, Luc, mais sur les registres officiels, se Jean-Baptiste Luc Charlot. Mwen byen kontan ke m ap fè yon ti prezantasyon sa. Mwen se yon natif natal d'Ayiti, edike an Ayiti, du jardin d'enfants jis ke a la faculté de médecine. Mwen, depi an Ayiti, mwen fè rezidans nan obstetrik e jinekoloji. E kòm yon benediksyon spesyal, depi ke m diplome a, m pa ko gen janm lòt malad ke fi. An dote tèm, mwen se yon jinekològ, kou ameriken an di, full-fledged, ki responsab pwobableman de d'avoir contribué à la surpopulation, paske m pratike nan plizyè peyi, e m se yon ansyen ofisye Air Force. Sa vle di ke si m t ap konte konbyen moun ke m akouche, konbyen timoun ke m ede met deyò, fò sa varye antre 3000 e 4000 pandan 50 an. E a titre d'exemple, premye swa mwen nan obstetrik jinekoloji, e nan lopital jeneral, le premye jiyè 1968, kòm entèn, antre 10 è di swa e 5 è di maten, m akouche 17 timoun. Se le moman ke n ap travèse yon epòk kote sajès peyizan lakay nou an, piti piti plen kay, pi piti pi rèd, vin verifye, a savwa ke yon antite apèn vizib, ou pa menm ka wè l. Fòse tout moun chita lakay yo, e jeneralman nou pa ka konnen ki kote sa prale. E nou wè ke l boulvèse tout planèt la, e li pa respekte ni malere, ni richa, ni moun ke y ap fè bourike, ni moun ki nan pouvwa. Nou pa gen anpil eksperyans avè viris sa ke yo rele kowonaviris la. Sa nou kapab di moun ki ansent lan yo, se ke wi, e fò e fò ou gen dwa konsène, men nou pa gen okenn rezon pou nou panse ke si ou malad, fè ou ta fè avòteman. Fò ta retire gwosès la. Non, nou p ap di sa. Okontrè, nou ta kapab di ke si yon moun ansent ou pran viris la, osito ke w ta wè w gen lafyèv, ok, ebyen, se chache wout lopital e se sèl kondisyon. Malgre ke lafyèv se manifestasyon ke kò a anfòm, lavi reponn pou l konbat viris la, men nou konnen dans le cas de grossesse, lè tanperati yon moun kòmanse depase 101 degre, gen anpil chans pou al fè fausse couche oubyen avòteman spontane. Pa konsekan, c'est le cas pou kòmanse desann fyèv la avèk Tylenol, piske Tylenol la tout moun konnen ke nou jwe avèk li anpil nan gwosès, eksepte si w pran l twòp, li kab andomaje fwa w. Men Tylenol epi al chèche wout lopital, paske ou pa yon sèl moun ki pou kò, ou se 2 moun kounye a ke viris la. E timoun sa tou, li pral enteresan pou moun ki kwè nan akouche lakay, nan akouche, nan ki, moun ki fè plizyè pitit ki di, a sa, m pa pral lopital, non. Pou, menm si sa ta rive w akouche lakay, men kouri al lopital a pitit la, paske timoun nan siman ap fèt avèk viris la, paske viris la travèse, 3 ka viris sa yo, yo travèse plasenta tou. Ok, e li ka fè timoun nan malad. Pa bliye ke pi piti piti plen kay, ti viris sa, ou ta ka di bagay la piti, ou pa menm ka wè l ditou, menm sou mikwoskòp òdinè, ou ta ka di ke li pa ka fè dega, non. Se kòmsi l konn gou bouch li. Selil ke l chwazi a, li konn kijan pou l deal avèk. Se ensi ke viris kowona a, nou konnen ke lè l antre, l kole nan nen w, epi devenn pa w, li rive nan alvewòl pimonè, nan ti sak kounye alvewòl pimonè, premye sa l fè, li pral atake 2 tip de selil ki nan poumon yo, ok? Nou rele yo pneumocyte, pneumocyte type 1, pneumocyte type 2. Pneumocyte type 2 a, sa l fè, li gon savon nan poumon ou, ke tan ke savon sa a la, lè w respire, toujou gon kantite lè ki rete pou ke echanj, vwayaj oksijèn nan asire al nan kò ou, ebyen bon, savon sa a vin likefye, donk ou kòmanse nan pran, ou kòmanse nan manti. Ok, e lè l atake pneumocyte type 1 an menm, ebyen, l al jwenn yon bagay yo rele reseptè ki trè chè nan kontwòl tansyon ateryèl, yo rele l ACE inhibitè, epi sa w tande a, li marye avè li, li kòmanse. Epi, li fè, sa vin lakòz kounye la, ke w gen yon, sa nou rele release an anglè, oubyen li libere yon seri de sibstans ki pral dilate veso yo, fè dlo kounye a kòmanse anvayi zòn nan, de sorte ke kounye la, olye de lè, dlo likid ap fè konpetisyon avèk lè nan poumon ou. E pli ta, ou konnen, piske la se nivo, se oksijèn k ap negosye e ke nou pa ka fè anyen san oksijèn, ebyen, soufrans oksijèn nan kounye la pral libere yon seri de lòt sibstans ki gen posibilite vwayaje. Sa nou rele ipèpèmeyabilite vaskilè la, se li ki fè dlo vini, epi lè l vwayaje, lè l rive lòt kote nan kò moun nan, li fè moun nan vin pouf. Donk, ou gen yon maladi ki ka fè w pouf, ou gen yon maladi ki ka fè ou pa ka respire byen, ou manke oksijèn, yon maladi ki ka fè tansyon, ki ka jwe avèk tansyon ou, fè tansyon ap desann, oubyen ou genyen yon maladi k ap pral ba w lafyèv. Avèk yon maladi konsa, yon moun ansent, nou konnen ansent se yon bagay ki tèlman tèt chaje, ke lè m fin akouche yon moun, ok, moun nan pran 3 mwa a 1 an pou kò a refè. Paske lè yon moun ansent, se tout kò l ki solisite, se tout kò l ki modifye. Donk, kò a okipe deja ap nouri yon timoun ki le pli souvan soti nan yon papa ki sou le plan iminolojik kont, opoze a manman. Sa vle di ke kò manman ap fight yon entri ke l oblije poutan kenbe pandan 280 jou anba dlo, nouri li jiskaske l gen le dènye mo, li ekspilse l a lakouchman. Donk, sa vle di ke se dènye bagay ki pou ta, ke n ta swete pou yon moun ki ansent, ok, pou li pran viris kowona sa a, e se yon viris tou. Ki fè ke m ta menm konseye, si poko ansent, malgre kounye a nou gen yon danje, piske mari a ap viv nan kay la pi souvan, ok, kounye a m aprann, m aprann, se premye fwa apre, depi tan m ap pratike medsin, ke m konn figi madanm mwen vè 11 è, vè 2 zè di, vè 11 è di maten, 2 zè de lapremidi. Paske m toujou pa janm nan kay la. Donk, sa vle di ke gen posibilite pou, sitou avèk la jenès, ke moun yo ansent. Donk, pran prekosyon yo, se lè sa pou merite e pase, pi miyò pase mande padon, se lè sa pou n ta evite ansent. Men si w ansent tou, pa panike. E, pa panike a, li enpòtan. M ap di nou yon ti bagay. Viris la, avèk tout mikwòb yo, se pa t pwogram yo pou yo te fè nou malad. Yo fè nou malad apati d'une faiblesse ke yo jwenn nan defans lakay nou. Ka depi lè ou te yon sèl selil nan vant manman w jiskaske w vin fè yon kalite bèl fi, ebyen kò a, se yon pi gwo envestisman l se nan defans. Depi lè l te yon sèl selil, li konn kijan pou l defann tèt li. E chak selil ki nan kò nou, ki ap fonksyone nan kò nou, ebyen, li gen yon plak d'imatriculation, kòmsi se kat didantite li, ke l oblije prezante sistèm de defans lan pou di, atansyon, se moun pa m ou ye, pa atake m, paske nou gen yon sistèm de defans ki pa manje anyen k frèt. Ok? Epi, viris la, le pli souvan, fè yon akò avèk li, de sorte ke se pa tèlman jèm yo pou n akize, kon di kreyòl la di, babye chasè, babye jibye. Se sistèm de defans nou. Si n te ka fè yon fason pou nou konsolide l, pou nou kenbe l byen, ebyen nou t ap tou wè ke viris la t ap vini bwè tafya, respekte boutèy. Se sa k fè dayè ke ou wè viris sa, malgre l mal elve, malgre l ka fè tout dega sa a ke m sot pale w la, men li pa ka kouri avèk tout moun. Ka gen moun ki gen de sistèm de defans. E s'agissant maintenant de Haïtiens, lèse m di nou, prévenir vaut mieux que guérir, ok? S'agissant de Haïtiens, prévenir vaut mieux que guérir. E se mye, olye ke w kouri al pran medikaman, ok, pou al trete yon viris, ke ou te konsolide kò w deja atravè des egzèsis, egzèsis respiratwa, egzèsis miskilè, manje byen. E sitou pa janm kite trip ou ankonbre. Poukisa m di sa? Se paske trip nou, sa nou rele tib dijestif la, se meyè zanmi kò a. Se kòmsi m ta di w, se li menm ki entèmedyè nou entre l'extérieur, le milieu extérieur, e sibstans anndan yo. Otou de trip nou, genyen yon seri de ganglion nève, menm nati avèk sèvo nou. Si w ta mete yo ansanm, yo fè yon mas pi gwo ke sèvo a. Yo di ke djòb yo, ok, ebyen, se konsilye sa nou manje avèk sa ki egziste deja anndan kò nou, de sòt ke pou anpeche tout konfizyon. Paske, pa egzanp, lè w manje, w manje twò vit, oubyen manje, manje w pa pran tan dijere l, oubyen manje a mal kuit, epi w wè w gen dyare, se kò a ki di m pa vle sa a. Lè w manje, gen anpil, afekte anpil sistèm de defans sa ke nou bezwen ki pou koresponn a tout mikwòb ki antre lakay nou. M te bay yon egzanp ke mwen di antanke jinekològ, ke kò a, sistèm de defans la konte vrèman plis ke antibyotik ke m ka ba yon moun, plis ke lòt tretman, paske lè yon moun gen yon bon sistèm de defans, mikwòb antre lakay li, men li bwè tafya, l respekte boutèy. Tout sa m pale la a, li reflete nan yon liv ke mwen ekri, ki rezime tou sa m konnen, tou sa m obsève de 1968 jiska se jou, lè m ap pran swen fi, mwen obsève mentnan lavi depi lè l kòmanse nan yon sèl selil nan vant manman nou, epi li kòmanse miltipliye. Ok, se sèl moun ki pratike, ki nan kilti afrikèn nan ka konprann sa vle di, sètadi ke nan yon kontèks kote 1 e 1 pa fè 2, paske an nan klendèy, yon sèl selil la va rete miltipliye, pap, li gentan 4, 5, 16, 20. Epi kounye a yo divize pa gwoup, y al fè nou, epi yo kontinye fè, yo fè aparèy, ògàn k ap travay ansanm. Epi mwen etidye konpòteman yo, karaktè selil yo, tanperaman yo, etan done ke nan optik pa nou medsen, nou konsidere selil la avèk, kòmsi li gen menm dwa avèk tout kò a. Paske se li k fè kò a, se li k fè zye, se li k fè cheve, se li k fè fwa, se li k fè tout bagay. Li konsanti yon transfòmasyon pou l al fè ògàn, epi ògàn nan fòse tout ògàn yo travay ansanm, kòmsi se yon bann timoun k al lekòl, chak aprann yon metye, epi y ap bati yon site ansanm. Alò, se sa liv la reflete, epi liv la etidye karaktè a, epi liv la menm dekouvri ke kò a se egzanp l ap ban nou pou n ta viv. Ok? Premyèman, l aprann nou le respè de sa k pi piti pase nou, sa k pa sanble avèk nou, paske kò a deal avèk menm viris. Ok? Menm viris. Kò pa ta fè w ide ke nou pa fè pitit, nou menm moun, nou pa fè pitit kouwè poul, pou se ponn yo ponn yon ze, pou ze a kale, pou timoun nan soti, epi se la pou ti tèt kouwè tèt poul. Non. Nou fè pitit paske nou gen yon posibilite, gras a matris fi a, li bay timoun nan tou sa timoun nan bezwen. Pran la leçon que le corps humain nous offre. Soyons sages, ann respekte lekilib, ann nou viv ansanm, ann pa chache, ann pa pran tout pou kont nou. Ann nou kiltive cette leçon, ce tempérament que nous donne en exemple la nature, à savoir que il faut vivre avec une mentalité d'abondance, kote m pa bezwen fè jalouzi paske w pi bèl pase m, oubyen si m w ap chèche pèse nan lavi a, ou menm si w fè m bagay m fache, men pa rete w, pa kofre w. Epi liv la fè m wè tou ke, e lè m ap ekri liv la, m santi ke leson ke m jwenn nan lavi a, se ke il faut respecter yon seri de bagay lakay moun, lè w pa konprann, tu vois, kwayans, et cetera, pou pa oblije mentnan jete, e kouman ayisyen an di, wi, se sa, jete trip pou ranmase pay. N ap jwenn li nan Amazon, ok, li an fransè, li an anglè. Anglè a se Understanding the World Through Biology, fransè a se Comprendre le monde à travers la biologie. M fè posib mwen pou m pran yon seri de nosyon abstrèt pou m mete li le plus clair possible, men li, paske m te vle ke se tout moun ki li liv la. Ok, men li bon sitou pou moun ki vle al lekòl de medsin, pou moun ki enfimyè, pou moun ki te biyoloji entimide yo, paske m gen yon moun mwen ki di m ke se yon moun mwen ki chè a mwen anpil, li di m, monchè, fò m konfese w, jodi a se yon PhD m ye, men si m te gentan li liv ou a, lè m ta al lekòl de medsin, paske se biyoloji m te pè ki fè batay. Men lè m fin li liv ou a, m konprann tout bagay tèlman klè. Donk pou mwen se yon bèl bagay ke moun nan di. Mwen m envite tout moun, ok, tanpri, bat men ankouraje chen, ok, e achte liv la nan Amazon, oubyen ankò, trè byento, aprè konfinman, e nou ka al Kamapu, n ap jwenn li, n ap jwenn lè de. E mwen gen un peu nan Radio Mega avèk Leslie Prudent. E nou ka tande m chak jedi, m ap fè kòmantè sou liv la. N ap remèsye Doktè Charlot pou patisipasyon li nan emisyon Little Haiti Book Festival Online. Pou nou jwenn plis enfòmasyon sou Doktè Jean Baptiste Charlot, pa bliye vizite www.sosietekoukouy.org. Sit entènèt Sosyete Koukouy lan, li gen orè konplè tout epizòd Little Haiti Book Festival Online ansanm ak lyen pou nou gade emisyon sa ankò. Mèsi ou menm k ap gade nou sou Crowdcast, Facebook Live oubyen YouTube. Gen plizyè sponsò ki te pèmèt nou reyalize emisyon sa, n ap di yo on gwo mèsi tou. Kounye an nou pral gen yon sesyon kesyon repons avèk espè ki te patisipe nan emisyon an. Si ou sou Crowdcast, pa deplase. Si ou sou Facebook Live epi ou ta renmen poze kesyon, annik tape kesyon sa yo epi n ap reponn yo.